Ta sanble prezidan Jovenel Moïse fè opozisyon an bwè dlo bouch li. Opozisyon an ki te sèmante 7 fwa, 77 fwa, menm Channmas, prezidan Jovenel pap ka touche. Ebyen, jounen jodi a, e nou te prezan, nou te sou lè lye pou n t al siyone èske reyèlman vre sa ke opozisyon an t ap di e nan tout laprès la t ap klewonnen nan tout radyo nan kapital la, èske vrèman reyèlman vre yo t ap ka kenbe. Ebyen, mezanmi, granm bonè nan maten an, e prezidan Jovenel te prezan nan è Chandmas la, kote ke li ta pral patisipe nan komemorasyon lanmò papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines. Epi, jan n ap gade l la sou ekran nou la, se prezidan repiblik lan ki fin depoze jèb flè a nan Panteyon Nasyonal, k ap sòti avèk madanm ni, akonpanye de premye minis Jouthe, e nou wè prezans tou e minis kominikasyon an, nou wè prezans tou e prezidan ti rès Sena a. Donk, se sa ke nou wè. Jan nou ka remake l la, donk ki te gen anpil, anpil gwo otorite ki te la, ki te sou lè lye, donk pou te vin pote lamen fòt e bay prezidan. Nou wè prezidan Kou de kasasyon an ki la tou, ansanm avèk prezidan an. Ebyen, prezidan an te pale konsa avèk pèp la, li te pale konsa avèk opozisyon an. E prezidan li menm nan, li te klè nan mesaj ke li t ap preche e maten an, nan nouvèl ke li t ap bay pèp la. Donk, li mande pèp la lapè, li bezwen sekirite. Donk, pa gen moun ki ka bay presyon. Donk, li menm se li prezidan peyi a. Mezanmi, ann tande prezidan Jovenel Moïse ki t ap pale konsa nan mikwo laprès. Mesye yo mete ansanm y asasinen m. Jodi a m panse ke jan nou di, se pa yon jounen fèt, se yon jounen de refleksyon, se yon jounen de dèy, paske pratik sa yo pa sispann nan peyi a. E se pou sa n ap goumen, pou pèmèt ke Ayiti nou reve a, pou pratik sa yo pou yo sispann, pou ke byennèt kolektif la, se pou li batay la fèt, menm jan batay ap fèt nan zafè enèji, nan zafè wout, nan zafè dlo. Se batay sa nou mande e se pou sa nou mande lapè, nou mande lantant, nou mande linyon. Paske tout moun, ke ou dan lopozisyon, ke ou nan pati opouvwa, jodi a, jenerasyon fiti yo, y ap tann yon bagay nan men nou. E sa y ap tann nan men nou, y ap tann yon chanjman. E chanjman li ka pote nan refòm. Refòm ka fèt ak moun. Ak moun ki vle, moun ki kapab. Se refòm sa yo jodi a, se li jenerasyon fiti a ap tann nan men nou. E se pou sa n ap travay. Mèsi. Sa sa di w rezon w pa ka ale pon wouj jodi a? Èske sa vle di ke jodi a. Èske w pa ale pon wouj? Ou pran bout teren prezidan. Prezidan, ou pran bout teren ou pa ka al pon wouj? Prezidan ou pral pon wouj? Ou pral pon wouj prezidan? Prezidan pral pon wouj? Prezidan sa pral pon wouj? Pon wouj? Prezidan sa pral pon wouj? Laprès monchè. Vini vit, vini vit. Non, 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 non. Ann ale, mesye, ann ale, ann ale, mesye. Ann ale, ann ale, ann ale. Non. Nou gentan la. Imaj la, cheri. Ban m yon ti bak, ban m yon ti kat bak, ban m yon ti kat bak. Imaj la, mesye. Sa n ap fè? Mesye, silans. Mesye, silans. Donk, prezidan li menm nan, li klè. E nou ka remake sèlman sa nou ka toujou remake, nou wè prezidan an, vizaj li, nou pa konnen èske se aprè lanmò papa l e figi a konsa. Donk nou wè figi a make enpe fatige. E nou ta wè madanm li tou, madanm li omwen plizoumwen alèz, malgre li pa retire mask ki nan vizaj li an, men nou ka remake vizaj lan avèk figi prezidan Jovenel Moïse, donk se pa menm vizaj. Epi nou remake tou, prezidan Jovenel Moïse se yon prezidan la ki kòmanse vyeyi, paske nou pa konnen èske se pouvwa a ki strese prezidan an nan eta parèy, e donk se sa ke nou ka remake. Ebyen sa pat rete la, sa pat rete la, touswit ke aprè ke prezidan an te fin pale, ebyen donk se prezidan te resevwa ochan nan men mizisyen Palè Nasyonal yo ki bay prezidan an bèl ochan, e se te nan yon anbyans kè kontan pami tout gwo otorite sa yo ki te prezan. Konpayi konpoze! Mezanmi, mezanmi, m pa prale men sa fè m vin rete kòl, m pa prale, sa fè m vin rete kòl. Hey, avè. Ale, nou ale! Lage, lage, lage. Non, li mèt pase la. Li mèt pase la. Li mèt pase la. Ou ap vire. Ou mèt ale, soti, w ap vire. Ey, kote w ye la? Ebyen, prezidan te pran machin li touswit, donk jounalis yo t ap poze l anpil kesyon, èske finalman l ap ka al Pon Wouj pou l al patisipe nan rès seyans lan, donk pou l al pou l al rive nan lye egzakteman kote ke yo te asasine papa nasyon an, ebyen prezidan an ki pa chwazi reponn. Li pran machin li, li ale, nou menm jounalis tou, nou pral rapousiv li, men avan nou rapousiv li, donk gen yon fè ki te make nou o nivo de palè nasyonal, o nivo de Channmas, padon. Donk o nivo de Channmas, Se kisa aktivite a ye nòmalman? Ebyen, touswit prezidan an te fin kite Air Channmas la, mezanmi, donk opozisyon an nòmalman ki te gen nan tèt li Mèt André Michel te pran, te ki t ap fè tou e papa Desalin sou Channmas la, sou gwo cheval la, donk mouche sa a avèk yon e abiman wouj e ble sou li, donk e alafrikèn. Donk se sa ki t ap fete nan yon anbyans ke, donk nou pral kite w viv sa k t ap pase a. Yo t ap chante ansanm, Kisa Jovenel te ye pou yo pa voye l ale? Donk èske sa ta vle di timoun sa, moun sa yo n ap gade la vrèman vre ka bay e pouvwa an plas la presyon? Èske moun sa yo vrèman vre ka dechouke prezidan Jovenel jan yo t ap preche l la e nan jan yo t ap klewonnen l lan nan mikwo laprès? Ebyen mezanmi an nou viv kijan opozisyon an ki gen nan tèt li Mèt André Michel t ap defoule li nan Air Channmas la touswit aprè prezidan Jovenel Moïse te fin kite espas la. Donk men kijan opozisyon an alatèt li André Michel t ap pale avèk tout senpatizan ak patizan e poukwa pa pouvwa lan mezanmi. Gang k ap travay pou Jovenel. Jovenel mete gang yo nan peyi a pou yo ka fè moun pè. Jovenel mete gang yo nan peyi a pou yo mache asasinen moun. Jovenel mete gang yo nan peyi a pou li kapab kraze mobilizasyon pèp la. Yo mete gang yo nan peyi a pou yo ka fè yon eleksyon pou pike kole pou PHTK kenbe pouvwa, pou yo kontinye vòlè kòb peyi a, kraze moun, tchwe moun. Plan sa a p ap pase. Se tranzisyon li ye. E jodi a nou sou beton an, bò kote pèp la, pou nou pote revandikasyon majorite popilasyon an, pou nou pote revandikasyon peyi a. Pa gen eleksyon posib avèk yon gouvèneman kriminèl. Yon gouvènman ki touye etidyan anndan lekòl nòmal, se yon gouvèneman asasen, yon gouvèneman ki asasinen yon batonye, se yon gouvèneman asasen, yon gouvènman ki fè masak Lasalin, masak Bèlè, masak Site Solèy, se yon gouvèneman kriminèl, yon gouvèneman ki mete gang pou touye moun Site Solèy, se yon gouvèneman asasen. E pa gen anyen n ka fè. Pa gen anyen n ka negosye, nou pa ka kowabite avèk yon gouvèneman konsa. Mèt Michel, Mèt Michel. Kòman? Kisa w repwoche CPJ ki di k ap avanse yon ankèt nan dosye Baton an? Bon, ankèt DCPJ a, li pa sifizan, li trè lwen de la reyalite. Li se yon komisyon dankèt entènasyonal. Mèt André Michel, Mèt André Michel, si w gon konsèy w ka pote bay entènasyonal la, ki konsèy li te ka ye? Konsèy la, li lè, li tan pou kominote entènasyonal la rejwenn pèp la nan batay pou nou reyisi tranzisyon. Aba Jovenel! Nou sot tande Mèt André Michel nan diskou li, donk li menm li klè sou sa, donk li menm nan m pa konnen èske li pral bare prezidan an nan bout wout, men sèl sa l konnen li di li menm nan vle pa vle jodi a Jovenel Moïse dwe pliye bagaj li. Donk nou konnen kisa k ap ret tann e prezidan Jovenel nan Pon Wouj, kote genyen deja anpil moun ki mase nan Pon Wouj, pèp Pon Wouj la, pèp Bèlè, tout moun sa yo, yo gentan anba a, y ap ret tann prezidan Jovenel Moïse pou l vin ba yo mesaj la mezanmi. Donk li klè, li bonè toujou, jis jiskaprezan bagay yo ap byen dewoule, poko gen dezòd, poko gen kraze brize, poko gen dechoukay. Nou ta swete chak moun rete nan patiraj pa yo. Jan pwovèb la di l la, chak bourik bwa dan son patiraj. Donk se konsa pwovèb kreyòl la di. Nou ta swete opozisyon an manifeste nòmalman epi yo kite prezidan fè zafè l kòmsadwa. Mezanmi, donk toujou rete konekte sou Zen Facebook k ap pote pou nou aktyalite yo nan tan reyèl mezanmi. Donk abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou paske travay sa a se konsa w ap ka ede nou avanse. Mèsi.